Jedi pase, se t on bèl jounen. Yon bèl jounen nan ki sans? Nou genyen SACEM ki asosye l avèk Vespiren. M te gen chans swiv webinè lan. Ann di grosso modo, jounen jodi a, m vin fè yon ti rezime de webinè SACEM avèk Vespiren nan pou nou, paske m te fè pati de heureux élus ki te gen chans konekte pou m te swiv li an dirèk. Pandan se tan, nou gen TuneCore osi ki kòmanse ap ankadre atis, ki gon bèl espas kote ke yo amenaje l pou yo pèmèt atis pèfòme. Nou te fè yon kout pat nan Nouvo Palas, nan onzyèm nan, kote ke nou t al gade kòman sa t ap pase. Se t on bagay ekstwòdinè, se yon bèl apwòch, se yon bèl inisyativ. Men an nou tounen nan Vespiren avèk SACEM. Pa bliye, SACEM, jounen jodi an, l ap eseye devlope yon bèl ekosistèm pou mizisyen kapab vrèman santi yo an sekirite. Si nou gade kote m chita, nou ka wè ke m chita nan yon gwo estidyo, m gen tanbou, m gen anpli gita, m gen batri, e etsetera, m gen konsòl de miksaj, m gen tout yon sistèm de sono, sa vle di m chita nan yon estidyo kòrèk. Estidyo sa a, avèk kolaborasyon SACEM e Vespiren nan, mwen kapab, mwen deja aderan manm SACEM, yon senp fòmalite, e menm m kwè m ap gen yon rediksyon de 25 pousan si m pran desizyon rantre nan pwogram SACEM Vespiren nan pou m asire tout ekipman ki gen nan estidyo a. Selon sa ki te di nan webinè lan, li pati byen senp. Yon moun ki gen enstriman, ou se kreyatè kontni, ou gen estidyo, ou gen home studio, ou se sonorizatè, tout aktivite w se an Frans, ou se yon antreprenè, ou gen yon SASU, ou se yon oto antreprenè, ou fè aktivite pèsonèl ou oubyen endividyèl, w ap achte ekipman mizik, w ap achte matos, ou kapab adere lakay Vespiren pou pran yon asirans pou asire ekipman ou yo, materyèl ou yo, sou tout glòb terès lan, kèlkanswa kote ke w ye avèk ekipman w lan. Kisa sa vle di? Sa vle di, w ap viv an Frans, ou gen yon gita w achte 2000 dola. Kisa sa vle di? Ou gen yon gita ke w achte, yon pyano, yon sente ke w achte pou 4, 5 mil dola. Sente sa, w ap pran avyon avè l. Ou prale an Ewop, ou prale an Amerik, ou prale an Azi, ou prale an Afrik, nenpòt ki kote. Pyano sa a ka pran brimad nan avyon, nan vòl, nan sout. Si pyano sa a asire lakay Vespiren, Vespiren, kèlkanswa sa ki rive pyano sa a pandan trajè a, ou te mèt te nan fen fon Papwazi, si ou jwenn yon reparatè sètifye, ou fè l fè yon bòn fakti, yon bon devi pou ou, l ap kapab ranbouse w reparasyon an. An gwo, pa bliye ti mo sa ke m pral di nou la, vétusté. Pa bliye mo sa, vétusté. Vespiren pati son prensip de vétusté ki vle di kisa? Ou te achte, ou achte yon materyèl jodi an ki vo 2000 dola. Aprè 3 zan, yo aplike yon izaj vétusté sou li de 10 pousan. Sa vle di, valè 2000 dola, li pa 2000 dola ankò, li pèdi 10 pousan. E sa, aprè 3 premyè ane yo, li gen yon vétusté chak 10 pousan chak 1 an ki devalye ekipman w lan. Mentnan, ann pran sans envès lan. Nou konn tande, n ap wè gon seri de ekipman vintage, se envès lan ki pwodui avèk ekipman sa yo. Sa vle di, otan ke ekipman an ap pran laj, se otan ke l ap pran valè. Ou fè estime l pou ou tou lè 3 zan pou adapte valè ajoute an pou kapab jwi plènman de asirans Vespiren, Asosyasyon Vespiren SACEM lan ap ofri w. Sa vle di, jounen jodi a, ou pran machin ou, ou gen òdinatè ki gen tout plugin ou, ou gen kat de son, ou gen tout bagay ou nan machin ou, letan w ap dechaje kamyon an, on vakabon pase li vòlè w, li pran bagay la ale avè l. Si ou te souskri yon asirans lakay Vespiren, ou trankil. E pou manm SACEM yo, pou nèg ki te nan webinè yo, gon rediksyon. An konklizyon, kisa sa vle di? Moun ki manm SACEM, nou gen mwayen pou n kòmanse souskri yon asirans apati de 25 ewo, paske se sa ki enpòtan avèk kolaborasyon SACEM e Vespiren nan. Moun ki te patisipe nan webinè yo, nou gentan gen yon rediksyon de 25 pousan, an fonksyon de lyen webinè ke nou te genyen an, nou kapab jwenn avèk Vespiren pou nou fè sa. Tout mizisyen k ap viv anndan peyi Lafrans, nou gen posibilite kouvri, asire òdinatè nou, kibòd nou, gita nou, kat de son nou, mikwofòn nou, tout sa nou posede, kamyon ekipman nou, kamyon sonorizasyon nou, kèlanswa kote n ale avè l sou tè a. Patenarya sa a, mwen estime ke se yon pen beni pou mizisyen. E sur ce, mwen di nou mèsi anpil. Gen anpil ti bagay konsa ke SACEM gen nan makout li semèn sa yo k ap tonbe. Semèn pwochèn, m a fè yon kalandriye pou nou, pou m ka ede nou fòme tèt nou an fonksyon de fòmasyon ke SACEM mete disponib pou nou. Kalandriye ap disponib disi semèn pwochèn. M a eseye pataje l avè nou, m a eseye di nou kòman pou n fè, kisa pou n fè. E mèsi anpil paske nou te ret avè m, nou te tande m, e m ap di nou a la pwochèn.